Pandansetan, lè m ap gade nou anba live masisi ki rele Mendel la, onk, nou pataje epi nou fè kòmantè. Hey gade sèvitè pam nan oh oh Bondye beni w frèm. Amen wi mwen menm. Wi m wè w fon bèl travay sou tiktok wi oh m wè w kraze Facebook ou kraze youtube. Mwen menm? Wi. Kibò w wè m? Kibò m wè w oh Mandji ou pa Mandji pa? Wi m se Mandji pa men m. E pa ou menm kap preche sou tiktok la? Wi. E pa ou menm ki eps eps kanpe la? Bon m di w yon bagay. Misye pral kraze peyi a. Mwen mache nan menm legliz avè w. Wi. Bon poukisa nou ipokrit konsa? Oh frèm sa m gentan gen avè w la? Kot sa m di w la? Waw ipokrizi sa ap touye nou jalouzi, ògèy, lanbisyon ap fini ansanm avè nou anndan legliz. Ou te gen sa pou te di m? Bon m di nou yon bagay, se kretyen, se mòd kretyen tankou nou yo ki fè jèn gason, jèn fi ki gen talan oblije al nan mond lan wi, paske nou pa valorize talan, nou pa apiye talan, nou pa bay talan valè anndan legliz. Jèn yo oblije met kò yo deyò, paske yo gentan konnen n ap pyeje talan yo, n ap ba yo barikad, n ap bare yo. Nou ipokrit twòp, ou wè m chak jou sou TikTok. Poukisa ou wè m ou pa janm fè yon kòmantè, ou pa janm pataje, ou pa mete l sou stati w, poukisa? Pandansetan n anndan legliz. Anndan legliz lan gen plis ke 1000 moun, 2000 moun, 500 moun, 300 moun. Pa gen youn ki wè travay m ap fè a. Pandansetan, lè m ap gade nou anba live masisi ki rele Mendel la, onk, nou pataje epi nou fè kòmantè. M wè w anba bagay Djouly yo, m wè w anba lòt bagay yo, m wè w anba feyton yo. Men kretyen k ap pale bòn nouvèl la, ki gen Bib nan men, k ap priye pou moun transfòme, ou ta sipoze apiye m plis ke moun sa yo. Se zen, m wè w anba zen, w ap kòmante, w ap bay like anba zen. Men anba videyo m yo, k ap preche levanjil, bòn pawòl la, menm dotrin w ap resevwa, w anndan legliz lan, kounya la nan lari an la, w ap vin di m konsa ou wè m ap fè yon bèl travay. M rete kwè li lè pou n kite ipokrit wi, paske nou twò ipokrit. Bondye beni w. Ok frèm. Ah ou te gen sa pou te fè. Mesye ap pran grap. Bon foli sou moun mwen m te gen. Gad m resi sezi m resi wont. Bagay ki senp, poutan bagay la trè konplike. Kote isi yo anpil.